Paske Emma renmen Fòkdji, li chwazi ap dekouraje Michou pou l pa gen relasyon ak Fòkdji. Zanmi m map envite w gade videyo sa konplè pou w ka wè ki mwayen Emma itilize pou l ka kraze relasyon mesye dam yo pou l kapab gen pwòp relasyon l avèk Fòkdji. Pitit, pandan n ap pale a la, ou pa pran mizè. Mennaj ou a, ki jan l ye menm? E pa nan zòn sa w te di m li rete? Ah non, li rete pa dèyè an. Li rele Fòkdji. Ou ka konn wè l, men ou ka pa konn se pa li. Fòkdji? Ya. Fòkdji, ou di m. Ya. Ou rekonèt li? Se pa yon ti gason klè, li seksi. Ah. Oh, avèk moun sa w renmen. Kote w konn wè l? M konn wè l ap pase nan zòn. Li tèlman vakabon. Ah, ou renmen l? Wi, m renmen l paske e pa mwen ki renmen li ke m. Poukisa? Ou pran tan w renmen yon moun konsa, li vakabon. M pa wè yon moun li pa koze. Bon mezanmi konsa pou yon moun ap degize mennaj lòt la. Mezanmi, se sa. Epi de bon zanmi wi sèm. Ou di m la a. Bon menm ti dam sa w wè k ap degize lòt la. Talè a pandan m ap pase anba a. Konbyen fwa m di w m renmen w? E konbyen fwa m di w tou m gen mennaj? Sa k pral fè w mennaj ou renmen? Ah bon, sa vle di sa k pwouve ke ou renmen m vrèman? Paske m di l a tout kè m. Oh wow! An jalou pou m met nan pye w? M pa di sa, men sof ke, li ap bon mwen, li ap bon mwen, yo. Li ap E pa tout bagay nan vi a eseye pou eseye wi. Eseye avè w pandan se tan m gentan gen moun deja? Ou pa serye toi? Oh, men non. Mwen e li menm k ap sipliye nan pye lòt jenòm nan. Ale wè nèg la l bezwen. Wi, nèg la l bezwen menm. Li bezwen foure kò l. Bagay serye m ap ba w la, ou konnen m pa t ap trayi w. Depi chwa a pa bon pou ou, m ap tou di w li pa bon. Chwa sa ou fè a move chwa. Men sèt fwa si sa w di m nan ap resi pa tande w tande. E kanpe w te wè m te kanpe la ou t ap ki fè w t ap pede pale a? M ale tande. Ey! Ou pa serye? Antouka sèm, mond sa yon mond pyeje li ye, ou wè jan lòt la ap reyaji? E sa m wi, antouka nou pral kote l pou m ka fè l yon rezon. Wi paske fò nou fè l wè. N al kote l. Bonsoir. Bonsoir. Kòman w ye, anfòm? M anfòm wi, kòman m ka ede nou? Eskize wi. Poukisa? Paske bagay sa m pa t sipoze antre ladan l. Poukisa? Paske talè a m t ap swiv ou menm avèk zanmi w lan. Li t ap esplike w de mennaj li, ou te mande pou li. E ou meprize ti gason an, ou sal non l. E poutan, talè a m wè w ap sipliye l nan pye l. Sa regade w? Non, li pa regade m. Se sa k fè m te mande w eskiz. M te di w m pa t sipoze antre ladan l. Eskiz ou an kenbe l pou ou, m pa bezwen l. Pawòl sa pa pou ou. Se sa sa. Ki jan de zanmi w ye? M poko vin pou ou menm. Tann mwen. Ou pa wont? Demwazèl la bon zanmi w. Pou m ta wont? Poukisa? M tiye moun? Ou ta sipoze wont paske l pa ka zanmi w epi tou pou w ap pale de jenòm nan konsa epi pou w ap sipliye. M pa t ap janm bat ou cheri. Non, jan m wap pale a wap wè yon rezon m pa t ap bat ou. Kote m konnen w? Zen sa pa pou nou. Foure bouch nou nan sa t regade nou, ok? Sa e vi m. M fè sa m vle avè l. Non. M dirije l jan m vle. Si l bon pou ou, wa wè l. Ann ale. Ann ale. Depi m maten sanm k ap gate. Kote l soti yo vin gate sanm nan? Lòt la m ap pale avè l, m ap ba l yon ide pou l kite ti gason sa pou mwen. Li pa pran l. Men kounye a men sa la sot kote yo soti. Landjèz. Sèl sa yo fè pou fi yo wi. Pa okipe yo non. Epi sa ta a wòb la tèl frekan. Pou li fè m lanmou an. Emma te chwazi itilize mwayen sa yon fason pou l te ka kraze relasyon mesye dam yo. Li te chwazi ap fè yon pakèt manti sou Fòkdji, men Michou li menm li pa t rete kwè nan sa. Pafwa, menm zanmi ou fè konfyans ak relasyon w nan, se menm li menm ankò ki pwal itilize mwayen pou l kraze l pou l ka pase pou pi bon. Se rezon sa ki fè nou sipoze pridan ak zanmi nou nan relasyon nou. Se te zanmi w, Master Joe, TPR. Studio. Master Joe TPR Studio. Aha, aha. Mèsi ak ou menm ki sot gade videyo sa, m panse ou tire yon leson ladan l. Youn nan fason w ka sipòte travay la, se like, kòmante, epi abòne, pataje videyo a yon fason pou plis moun ka jwenn mesaj n ap fè pase a. Mwen konte sou sipò w, se te zanmi w Master Joe TPR Studio.